Pa gen pèsòn moun ki alèz la. Kit ou te moun pouvwa, ou te moun opozisyon, depi men w nan sa ki pa sa nan peyi a, nenpòt ki lè malè ka rive w nan peyi sa. E ou mèt atann ou a sa dans les jours à venir. M ap repete pou ou. Pa gen pèsòn moun ki alèz la nan peyi a jodi a la. Kèlkeswa moun nan. Jean Bertrand Aristide, avant son départ, on se le rappelle, en 2003, 2004, misye mare, men se drug dealer, sa ki te pwòch li, pa t pwòch li, mare. Kit ou se moun pouvwa, kit ou se moun opozisyon, kit ou se moun sektè prive, depi men w, depi w gen men w nan sa k pa sa nan peyi a, nan sa k pa klè nan peyi a, prepare w nan gen arestasyon k pral fèt nan semèn k ap vin la. E m ap mande m nan arestasyon sa yo, èske Mèt Mecène ap pase? Kisa mesye a, granmoun nan fè? E mesye a, e pa granmoun. M ap mande w usurpation de titre. Wè bagay sa a? Mwen menm sa fè m te di fanmi Mèt Mecène, pitit li yo, pitit pitit li yo, kenbe kè nou paske fò nou konn nan kisa granpapa nou antre, e nan politik l antre. E politik sal la k ap fèt nan peyi sal. Ou tande dènye adrès li a? Bon, kisa k ka anpeche? Bon, madanm, mesye, e Louko Désir k ap pale. Et je sais de quoi je parle. Enfòmasyon. Si mèt Mecène pa nan kache, yo arete l deja. Hein? Kòman? Ou konn prezidan ki nan kache. Bon, bon, rele nenpòt ki nèg nan opozisyon. Kote l fè adrès a Nasyon nan? Kote l di li wè, li, e, mesye, mwen te, mwen, alò, pèp ayisyen, mwen te wè nou nan lari a pa an mas, moun ap eksprime enkyetid nou pou demokrasi a ki an peril. Louko Dezi k ap pale maten an. Mwen pran nòt. E. Louko Dezi k ap pale maten an nan peyi a. Adan pwoblèm mesye. Si mèt Mecène Jean Louis pa nan kache yo arete l deja. E m bay nenpòt ki nèg opozisyon defi pou yo ta pran mèt Mecène Jean Louis, mete l nan machin yo, mete l sou cha. Bon m ba yo defi. Kòm nou nan peryòd kanaval nou pral tonbe nan rara. M pa menm kwè n ap gentan rive nan rara. Bon men m bay tout nèg opozisyon yo defi. André Michel, Youri Latortue, Nenel Cassy. Bon m ba nou defi, mete mèt Mecène nan machin, sikile avèk li nan Pòtoprens, vit desann. Yo pa ka arete l. Mete chita sou cha. Yo pa gen okenn, yo pa gen manda kont li, yo pa ka arete l. Usurpation de titre. Non, sa rete yon pawòl. Sa rete yon pawòl. Ke w di, ke m di, ke nenpòt moun ka di. Men kounye a, èske gen manda dèyè mesye a? Non. Talè monchè, e pa gen entèdiksyon de depa jiska prèv di kontrè. Ann nou rete tann. Y ap rive nan manda. Men gon pwoblèm, gon pwoblèm wi la. E y arete w pou usurpation de titre. Lè mèt Mecène rive pou l touche. Talè moun k ap di yo yon bagay yo pa sa. Lè prezidan rive pou l touche, pou l touche. Prezidan. Opozisyon ap peye l. Sa pa peye l la. Lajan opozisyon an gen nan men l la pou lòbi. Louko, e konsa konsèy ap frape? Kijan w pral peye mèt Mecène la? Mesye a poko prezidan mesye. Li dezinye. Kisa? Nèg la kòmanse ap fè travay oh e nan kache yo mete l la? Nèg la nan chanm kay. Li gen kabinè? Kiyès ki nan kabinè l? Èske w konn André Michel li gen kabinè. Li gen kabinè l wi. Li gen kabinè l wi. Li gen kabinè papa. Ankwè, ankwè, ankwè yo te di yo pap nan yo pap nan pouvwa tranzisyon an. Yo di yo pap nan pouvwa a. Non, an atandan ou pa te André Michel ki t ap ranje granmoun nan? Non men nan sans sa mon frè fòl touche. Se pi gwo erè André Michel fè wi. Pi gwo erè. Bon ou ka touche. Non. Ah mesye pa fè sa mesye. Ok prezidan. Nèg la gen madanm li gen pitit gen pitit pitit. Sa wap ba yo manje. E men yo revoke l. Ah men bagay la ta vin twò konplèks. Men yo revoke l. Tande bagay la ta vin twò konplèks. Li a la retrèt. Yo revoke l ou fini. Non miz a la retrèt la se pa. Ah yo revoke l mesye. E ba l pansyon fòse. Yo revoke l. Kòman ye la? Pansyon fòse. Wi, yn men ap peye l. Yo revoke misye. Yon ti kòb san pwoblèm. Men mesye nou serye mesye. Nèg la gen madanm gen pitit. Ane ane fè tout tan sa ap travay wap di pa tire anyen. Attendez, pa konsa se anyen. Avocat de son état. Juge de son état. Oh. La nou pale de prezidan. Konbyen kòb prezidan pwovizwa touche? Kòm se prezidan pwovizwa. Alò prezidan. Ah. Prezidan pwovizwa gon kòb apa. Aktyèlman la nou gon prezidan eli. Wi. Jiska prezan, ou dakò? Wi. Jovenel Moïse. Yo rele l ansyen prezidan. Yo di defakto. Yo di defakto. Pa gen pwoblèm, men prezidan eli. Wi, aktyèlman yo di ansyen prezidan misye. Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Bon. Men nèg isi frekan mesye. Ok. Ou gon prezidan an egzèsis. Eli. Ok, epi. Pa gen pwoblèm. Mete tout sa w vle dèyè l, pa gen pwoblèm. Ou gon prezidan pwovizwa. Dezinye. Oubyen pèpè, m pa konnen. Yo kòman pèpè a? On bagay enpòte. Kòman? Non monchè. Non sa e bagay lokal li ye monchè. A lokal la. Lokal li ye. Se te enpòte l te ye mèt la. Ou nan palè nasyonal li t ap ye frè. Ou pa konn lè yo enpòte yo, ou pa konn wè kote yo mete yo de fòs. Bon, bon, janm wè pèpè nan palè nasyonal. Tout pèpè nan lari a yo la. Pandan n ap pale la, madanm Coq ap mennen gwo demach la wi pou l prezidan. Ah, e pa pou prezidan. Kisa? Non, li fon, sa l ap fè a li legal. Gon desizyon administratif ki pran kont li, li atake l nan kou dè kont. Non, e pa la m ye non. Mwen m ap pale w, mwen mwen di w ke moun k ap prezidan li rele madanm Coq. Ti granmoun nan pran la son bagay yo pran. E nou menm ki fè yo mete madanm nan a la Si prezidan Jovenel Moïse pa rive òganize eleksyon ane sa a, l ap bay pouvwa a. René Sylvestre. L ap bay pouvwa a. René Sylvestre. Non. L ap bay pouvwa a. Ok. E pa gen lòt moun k ap pran pouvwa sa a, li rele madanm Coq. Kounye a y ap di, si yo bay René Sylvestre li. Pa pyès. Rès jij yo pral di e poutèt sa l te pran pozisyon sa a wi. E pou e bagay la l te bezwen wi. Pa pyès. Ok. Mentnan, nèg la gen tout responsabilite sa a kòm pè de fanmi. Epi pou l pa touche, bon kiyès ki pral peye mèt tande, kòman prezidan pwovizwa touche? Li poko prezidan Louko. Li dezinye. Pwovizwa, li se yon prezidan pwovizwa. Dezinye. On kabinè pral monte la wi. Pwovizwa dezinye. Ou wè yo toujou mete l. Mete l tou. Chèf la. Dezinye. Sa vle di lè w dezinye a ou poko an fonksyon. Men pwovizwa. Pwovizwa dezinye. Pwovizwa kenbe. Wi, pwovizwa dezinye. Donk ou ban m rezon lè m t ap di isi an nan Maten Deba, se yon prezidan ki an atant. Wi, e byen menm bagay la wi, dezinye a a. E kreyòl fransè wi. Ou kreyòl, mwen menm mwen fransè. E menm bagay la wi nou di. Ok. Konbyen kòb yon prezidan konsa touche? Kòman konsa? Pwovizwa dezinye. Non, m pa dakò konsa. Li poko ka touche chèf la. Bon m di w, lè yo ba w nominasyon pou yon djòb pa egzanp, ou poko ou poko antre an fonksyon, ou poko gen ou gen lèt la nan men w ki di ke ou pral travay men ou poko kòmanse travay. Yo pa dwe w chèf la. Nan ki deklarasyon gen pou fè? Pa gen pou pale. Gade jimnastik n ap fè. Non, li santi li li santi demokrasi a menase. Ki demokrasi? Kiyès sa? Mesye, mesye. Ki demokrasi ki menase? La démocratie, kòman sa? De quelle démocratie vous parlez? Gade, gade. Mais non, mais attention, attention. Men konbyen demokrasi ki genyen? Nous vivons dans un pays démocrate. Ok? Kòman sa? Nous avons un président démocrate. Ki demokrasi? Nous avons un président démocrate au palais qui s'appelle Jovenel Moïse. Ki demokrasi, mon frè? Kòman demokrasi? Ok, ki demokrasi ki menase a? Ki demokrasi ki menase a? Demokrasi ke n ap fè isi a, li menase. Ki sa li ye? Alors, quand vous parlez de marche contre la dictature, il y a vraiment une dictature en Haïti? Y a-t-il une dictature en Haïti? C'est la question que je me pose ce matin. Ekoute, madam, mesye. Èske gen diktati an Ayiti? Madam, mesye, ban m di w bagay. Madam, mesye, ban m di w bagay. Jovenel Moïse, li klè, gon pakèt dekrè ke l pran la, yon pakèt arete, gen de sa k pa t nesesè. Fò n klè sou li. Ok? E pa bliye, sòt ki bay, enbesil ki pa pran. E nou pa t gen dwa fè l rive la. Ok, nou kite l rive nan yon pozisyon kote ke l ap dirije pa dekrè. Yo trennen misye rive la. Ki nou, ki nou? Yo trennen l. Wi. Non, men, se bon, li ki. Opozisyon an, sa k kite l rive la. E 4 an yo fè ap atake misye. E opozisyon an ki t ap fè eleksyon? Non, men se 4 an yo fè ap atake misye. Kòman sa vle di? Sa vle di kisa? Gen prezidan yo pa atake? Èske yo pa t janm atake Preval? Yo pa t konn atake. Si opozisyon an t antann li, pa t ap gen Jovenel Moïse jodi a. M dakò. La, m dakò avè w. De kwa nou pale? Se sa m ap pale avè w. Men m ap pale w nan kad enstitisyonèl. Le président qui est le garant men, des bonnes marches des institutions, li te gen pou l te make sure ke eleksyon fèt a tan. M dakò avèk ou. Pou pèsonèl politik la renouvle. Jiska la m pa gen pwoblèm. Li pa fè l. Jiska prezan m pa gen pwoblèm, mwen di w sa ankò. Dayè gen de dekrè l ap pran la, gen de arete l ap pran la, ki pa gen plas yo. Vwala. E ke jodi an nou menm nan laprès nou kritike l anpil sou sa. Men jodi a pa gen moun k ap vin di m ekoute, w ap pale de diktati. Non, pa gen bagay konsa monchè. Gen de moun jodi a madanm mesye ki konn trè byen sa k diktati nan peyi a. Non, gen moun ki di e sant li yo pran. Ekoute madanm mesye, non, gon nyans ant pran sant li ak ou ta di diktati. Non, yo pa. Paske gen de moun jodi a m wè ki te viv pandan diktati, ki konn sa diktati ye. M te wè Liliane nan lari wi. Liliane te nan lari. Ah wi. Pou nan mach la. Si se sant li yo pran, pa gen pwoblèm. Yo ka denonse sant li. Gon ansanm da aksyon k ap poze la ki sanble tèt koupe ak diktati. Trè byen. Men yo va di gen diktati ki la. Yo pran sant li, trè byen. Yo pran sant li. Ok. Men poko gen diktati. Gen sant lan. Ou ka pran sant lan, wè bagay la ap vini, san pwoblèm. Ou ka stope l. Ou vle stope l. Ou ranje kabann ou anvan dòmi ranje w. Mezanmi, sa k ap vin la, li ka mennen nou a sa. Yo se antyèman dakò. Ou konn poukisa m ap di sa maten? Paske, madam, mesye, nou nan deba la, e deba fèt nan mitan pèp la. E maten deba nou pa la pou nou ap vire tèt pèp la oubyen mete yon bagay nan tèt pèp la ki pa sa non. Ok, gen de moun la k ap pale de diktati, yo konnen trè byen nou poko nan diktati. E raple w sa yo te. Se vre ke Jovenel Moïse gen yon atitid trè kavalyè nan sèten dosye, kòm prezidan de la Repiblik. Dèfwa, sa l vle fè a, e li pou l fè. Se vre ke gen de arete ke l pran la, de dekrè ki pa t nesesè. Klè. Gen de deklarasyon. Oubyen ki mal pran, gen de deklarasyon ki mal fèt. Men ki fèt, ki fèt nèt. Gen de bagay ki te ka fèt avèk konsensis. Misye ale twò vit an bezòy. Nou klè sou li. Nou klè sou li, madanm, mesye. Ok? Men nou konnen trè byen, poko gen afè diktati la, paske nou ka goumen toujou a sa. Dayè menm blan di l wi. Ok, nou ka goumen a sa toujou. Menm blan di l wi, Depatman Deta di l ke gen yon seri de bagay ke ki libètisid. M di m ta di w gen yon seri de desizyon ki libètisid. Sètadi yon bagay k ap touye libète endividyèl, k ap, se sa. Donk depi m pa gen libète m, wè, ou kòmanse ap rantre e danble nan diktati la. Nou poko rive la. Nou poko rive ladan. Nou ka pran sant lan. Wi. Sant lan, sant lan pran. Gon nivo sant lan rive sou ou. Sa vle di pwòch wi. Wi, gon nivo sant lan rive. Ou konprann? Sou Divalye chèf la. Wi, ki te pir diktati. Sa se te diktati. Men sa se pwòch. Sou Divalye, talè mon frè. Sou Divalye, afè bagay tantativ koudeta, nou t ap pale de sa maten la. Non, moun mouri. E de moun mouri w t ap pale wi chèf la. O pase. Gade, gade, gen de moun ki la k ap tande radyo a, ki nan lari a, tou ki te nan lari a. Yo konn trè byen sa k diktati a. Ok? Yo konn trè byen. Mentnan, nou ka pran sant lan, nou wè l ap vini, pa gen pwoblèm. Nou kanpe anfas li, nou di, nou p ap pran sa ankò nan peyi a. E si w antyèman dakò. Paske la l bon pou prezidan tou. Klè. Non, pou tout moun. Li bon pou peyi a, paske men gen, malerezman, gen yon ansanm de moun, pami yo yon pakèt esklav a talan, ki toujou panse ke. Kòman ti bagay la? Esklav a talan, kòmsi de ti bèt limyè ki toujou avèk telefòn nan men yo, k ap ekri nenpòt bagay yo. E kòmsi, lòske moun nan sou, ti bèt limyè yo ye. Lòske moun nan sou yon wout, ou santi ki pral, ki p ap bon, ki p ap bon. Non, sa yo pa itil menm. Non, sa yo pa itil. Gen yon diferans, wi. Ti bèt limyè a, e bagay k ap nwi moun kòmsi pou bagay. Men idyo itil la, yo se yon moun k ap, lontan yo te konn rele jounalis yo idyo itil. Kòmsi moun nan bezwen denonse bagay la, yon bagay k ap pase, li pran laprès. Ou konprann? Apre sa, li fin jwenn sa l bezwen an. Li ale, l ale. Epi kou l pèdi sa l te jwenn nan, li tounen nan laprès ankò pou l ka rejwenn. Anpil nèg nan opozisyon, e sa y ap fè la tou wi. Yo pran laprès pou yo kapab fè gwo gòj epi chache djòb. Antouka, madam, mesye, pa bliye. Kisa k yon peyi? Se politik la ki peyi a. E sistèm politik ou k fè yon peyi. E sistèm politik la genyen goch, gen dwat. Genyen opozisyon, genyen gouvèneman. Ok? E se tout antite sa yo ki mennen peyi a. Men, se yon baz de dyalòg, se yon baz kote ke yonn pa bezwen deranje lòt, yonn respekte donk opinyon lòt, men yo wè peyi ansanm. Ok? Malerezman, nou poko gen sa a nou menm, nou poko gen dimansyon sa a. Sa fè ke w ap wè jodi a peyi a divize, Ayiti divize. Pa gen moun ki ta renmen tounen nan diktati. Pa gen pèsòn moun jodi a ki ta renmen pran sa Ayiti te konnen donk du temps de Duvalier. Pèsòn moun. Men atè a la tou pre Etazini an la, pa gen moun k ap. Men fò n dakò. Madanm, mesye, Louko Dezi k ap pale maten an wi. Fò n dakò. Nan eta peyi sa ye la jodi a. Ki bezwen bra de fè. Pa ka genyen libètinaj sa a ki pou kontinye fèt nan peyi a ankò. Se diktati dè lwa pou n genyen. M pa konn sa l ba li mon frè. E lwa. Diktati dè lwa. Lwa pou aplike. Nou klè sou sa wi. Nou pa ka tounen nan diktati non. Nou ka pran diktati a men avèk lwa yo. Men jodi a madanm mesye nan eta peyi a ye la. Nou pa ka kontinye avèk libètinaj sa nan peyi a. Wi, fòk gon bagay ki. Kote ke nèg fè sa l vle nan peyi a, li di sa l vle, li atake nenpòt ki moun, asasine moun li vle, negatif sa pa ka fèt. Nou pa kapab. M pa konn sa k pral vini an, kòman n a pral rele l, sou kisa n ap antann nou, men fò nou dakò ke jodi a se yon peyi ke nou gen. Gen twòp dezòd k ap fèt nan peyi a. Gen twòp vagabondaj, gen twòp libètinaj. M pa konnen kijan nou pral rezoud sa. Èske se avèk un seul homme oubyen avèk une équipe? Mwen, mwen plis kwè se yon ekip ki ka fè l. Klè. M plis kwè se yon ekip ki ka fè l. Paske madanm, mesye, ekoute, nous n'avons pas de pays. Ou se ekoute moun, moun fè sa yo vle nan peyi a. Yo asasine moun yo vle nan peyi a, nenpòt ki jan. Asasina de karaktè. Kon libètinaj nan peyi sa a. Gen moun, moun pa janm te wè nan peyi a non. Epi n ka kontinye konsa, sou ki baz? E de ka wi. Moun nou pral bay pouvwa a madanm mesye, se oubyen n bay pouvwa nèt. Kite yo dirije nou. Oubyen nou kite yo dirije nou. A wi. Oubyen nou pa ba yo pouvwa. M ap repete pou nou. Nou menm k ap tande emisyon Maten Deba. Jenn gason, jenn fanm nan peyi a. E sa fè, si nou di nou pa bay entèl pouvwa, fò nou fè moun sa konfyans. Rapid. E li menm tou, fòk li kreye konfyans lan lakay nou. Klè. Men lè nou fin ba l pouvwa tou, fò nou kite l dirije nou. Paske madanm, mesye, sa ki la jodi a la, fòk gon moun ki kapab sakrifye tèt li pou peyi a. Fòk gon ekip ki kapab sakrifye tèt li pou peyi a, madanm, mesye. Paske sa k la kòm libètinaj, kòm vagabondaj, nou pa ka kontinye pran l konsa ankò nan peyi a. Mentnan, kit ou rele l diktati de maten, ou rele l la dictature des lois, m pa konn sa w pral ba li kòm fransè. Men fò nou antann nou ke sa k la a, nou pa kapab kontinye konsa avèk li, madanm, mesye. Oke? Nou pa gen yon respè. Oke? Sa di ke nou pa gen, nou pèdi yon pakèt valè. Nou devalorize tèt nou nan peyi a. Non, nou pa kapab. Se yon peyi ke nou genyen. Antouka, bon. Mwen m panse ke gen de bagay jodi a ki merite korije. E la ankò, èske l two ta pou yon dyalòg? Sa, se li t ap yon pi bèl bagay. Madanm, mesye. Dyalòg avèk ki? Madanm, mesye. E la bagay la ye. Kòm m pa konnen, ekoute, m pa konnen kisa mesye opozisyon ap fè. Kòm yo deja rive nan yon limit. Yo pa ka fè bak. Yo gen yon prezidan pwovizwa dezinye. Nan men yo. Yo gen dwa pa ka fè bak. Nan pa ka fè bak. Men jan ke sèvitè blagè te di l avanyè, vandredi pase nan maten deba. Ayiti gen 2 prezidan. Bon, si n ta antann nou sou 2 prezidan, yo chak okipe yon bagay nan peyi a. Epi pou n ka sòti n sa n ye a, kote pwoblèm nan? Bon, si n ta antann nou gen 2 prezidan. Jovenel Moïse di w ke li menm li p ap fè bak, li la pou 2022. Opozisyon di w li menm li gen prezidan pa l deja, prezidan dezinye Joseph Mesène. Pa gen pwoblèm. Pou 2 zan. Pou 2 zan. Pa gen pwoblèm. An nou antann nou sou kantite tan an epi sou responsablite yo chak. Sa k ap leve fatra nan lari a leve fatra, sa k ap bay kouran 24 sou 24 bay kouran 24 sou 24, sa k ap fè afè lekòl regle afè lekòl, sa k ap bay dlo bay dlo. Gon prezidan nan nò tou wi. Gon youn nan wi, gen youn nan nò. Men mete tout moun sa sou tab la. Sa di ke fò nou ka antann nou madanm mesye. Jodi a fò nou ka antann nou sou peyi a. Fò nou ka antann nou sou peyi a. Malerezman, jodi a se sa nou gen kòm opozisyon. Lè m di sa nou gen kòm opozisyon, yon opozisyon ki divize nan mitan yo. Yo pa antann yo. Jiska prezan, madanm, mesye, anndan opozisyon an, ou wè pozisyon senatè Moïse Jean Charles, li di w li pa nan afè a MSN Jean Louis a menm. Jamè. Jamè! Li pa t janm nan bagay konsa. E ou pa ka pale de opozisyon san w pa pale de pitit Desalin. De Fanmi Lavalas, e Fanmi Lavalas. Fanmi Lavalas pa siyen okenn akò. Non. Se nou menm ki analize, ki t ap eseye montre rapò pwobableman dans le temps de Madam Gauthier, Madam Gauthier 1, Madam Gauthier 2, les deux sœurs, avèk Fanmi Lavalas. Nou t ap eseye gade rapò yo. Men Lavalas pratikman kwaze bra l. Li di w li pa nan afè opozisyon, li pa siyen okenn akò. Li pa nan bagay moun yo menm. Mentnan, Jovenel Moïse li menm de kote pa l, li kanpe, li kanpe sou pozisyon l. Li di w wout ke l ap fè a, se la l prale. E se domaj, hein. Se lè l frape nan mi an, la konnen sa ka rive. Se domaj, se sa nou gen kòm peyi jodi a. Ok. A e premye pati a. Mentnan, jan m ap di l lan, m ta renmen konnen konbyen kòb prezidan pwovizwa dezinye an ka touche. A e premye fwa nou gen sa nan peyi a, wi. E Gérard Gourgue konbyen l te touche? Èske l te touche? Anyen. Anyen. Lè di prezidan pwovizwa dezinye yo pa gen kòb. Se benevòl. Benevòl. Benevòl li ye? Menm jan prezidan Jovenel Moïse, lè l te eli, li potko pran envestiti, li potko ap touche. Eben. Poko ap touche. Non. E lajan tranzisyon, pasasyon pouvwa a? Wi, gon lajan pou tranzisyon. Wi. Gon lajan, gon lajan ki la, ke yon, ke pouvwa ki an plas lan. Men pa gon kòb l ap touche. Men se pa yon kòb l ap touche, kòmsi li gen frè, li gen manswalite. Bay, kòmsi. Lè nèg la fin monte prezidan, yo voye tout spesimenn siyati tout kote bay lòbèy, epi voye lajan kès nwa pou li nan palè nasyonal. Kès nwa? Oh. Non, gon bagay. Li poko gen aksè ale. Li poko jwèt avè, li poko gen aksè. Li poko, li poko. Non, e Privè ki te prezidan. Non, lè w fin pran envestiti. Ah, vwala, lè w fin pran envestiti, wi. Men prezidan sa a, li dezinye. Non, men gon nyans, gon nyans, se ke jodi a gen Jovenel Moïse kòm prezidan eli ki la, kit ou te di l defakto oubyen manda l fini pa gen pwoblèm, oke. Plis ou gon ou gon prezidan, e ke yo rele pwovizwa dezinye, li pa pèpè li. Pwovizwa dezinye, li pa pèpè. Li pa pèpè, oke. Oke, de prezidan sa yo. Konbyen prezidan sa a ap touche? Kilè l ta touche tou? Lè l pran envestiti. Lè l pran envestiti. Lè a rive. Touche ki bò? Lè l pran envestiti. Monchè, ann pale lòt bagay andeyò. Jiska prezan se sou benevola li ye. Wi. Ok. Non, e pa menm benevola, li mete e konpetans li, tèt li o sèvis de la nasyon. Donk sa pa gen kòb ladan l. Se yon rezèvis li ye. Ah. Kòman l? Pou lenstan li poko gen kòb. Lè l pran bagay la nèt, l ap gen kòb. André Michel ki premye minis lan? André Michel chèf kabinè a? Ki bagay André Michel sa? Men li t ap abiye l, chèf pwotokòl. E li t ap, e li t ap prepare li. Bon, André Michel se prezidan. Sa l te fè? Se prezidan li ye. Prezidan kisa? Le prezidan se André Michel. Prezidan kisa? Non, li pa mèt Youri Latortue. Wi, se yo prezidan. Yo de a, yo de a. Mèt Mecène se yon pòtpawòl, yon nèg k ap pale, pa egzanp. Wi. Non, monchè. Non, e li t ap ranje, André Michel k ap Non, monchè. Se bagay la, mon frè. Yo jwe. Mèt Mecène pa nan politik. Li pa janm te nan politik. Li mete tèt li jodi a o sèvis de la nasyon. Ok? Li aje. Mesye a ap mennen l. Ok? Jiska prezan gen de egzèsis li pa ka fè. Dayè, li pa ka bwè kleren, li pa ka fimen bòz. Gen de bagay li pa ka fè. Enben, prezidan bezwen fè. Li pa ka pale fò. Li pa ka pale fò tou. E li pa ka pran bri tou. Ekoute, mesye. E pou l pipi, se anba redi pou l pipi. Ah, kote w jwenn anba sa? Oh, e verite m ap bay la wi. Gade, serye wi. M gen te bay enfòmasyon deja. M te bay enfòmasyon deja wi. Kòm pou l pipi, mèt. Menm anba redi pou l. Sa vle di kisa? Eh, men li ka malad. Se malad li ye wi. Malad wi. Oh. Pou mesye ap pipi anba redi wi. Pou l pipi. Enben, apa prezidan Preval te gen ti maladi l tou. Tout moun ka malad. Se yon moun li ye. Se yon granmoun dènye nivo li ye li menm. Se yon moun li ye. Oh, oh. Enben, e pa laj ki, bon, nèg la gen 72 an, ki laj, ki laj, ki laj prezidan ameriken an? Se yon gwo sakrifis, wi, mèt Mecène. Wi! Gwo sakrifis, se yon gwo sakrifis. Oh, oh. Misye sakrifye. Men fanmi misye pa Karyè li. Fanmi misye pa dakò. Fanmi misye pa nan bagay sa menm. Dayè, nou se, wè, n ap pale de mèt Mecène la, yo pa fouti tande radyo a la. Yo p ap ka tande radyo a. Tèlman sa yo fè yo mal, yo pa nan bagay sa menm. Tèt yo cho la. Paske yo wè yo itilize misye, se itilize y ap itilize misye. Se André Michel avèk Youri Latortue ki prezidan, Nenel Cassy ki prezidan. Nèg yo al fon kou, tande, e menm bagay la, tande, se, ey, Louko, se menm bagay la. Kou nèg Yvekel la, si l pase, li tou bon. Gade, Yvekel di nan yon entèvyou l avèk Marvel, diskou l te nan men l, wi. Wi. Li afime ke diskou a te nan men l vrèman. Klè. Li di ke diskou l vre. Nan yon emisyon avèk Marvel. Wi, wi, diskou a tou bay fini. Se yon jwèt antre yo menm. Ki menas sa n gen la a? E se domaj se konsa yo. Y al bay madam Kòk yon kou. Wi, se kou sou kou, se youn ap bay lòt kou. Paske madam Kòk ta pwòch, ta pa pou pwòch non, konn pale avèk Moïse Jean Charles. Non, se moun Moïse Jean Charles menm, se pa konn pale, se moun Moïse Jean Charles. Èske bay la? Madam Kòk se moun Moïse Jean Charles. Chak moun gen pa yo, a pa sa e pou André Michel li ye. Gade yon peyi, mesye. E pa ti afè pa André Michel. Men ou konnen jwèt sa bon pou Jovenel Moïse? E sa fè Jovenel Moïse prezidan toujou? Se opozisyon ki kenbe Jovenel Moïse kòm prezidan la toujou nan peyi a, madam, mesye. Fin pale. E sesi depi 2018 aprè peyi lòk. Wi. Paske yo pa ka antann yo. Yo rann misye fò. Wi. E misye pa gen okenn fòs. E sa m t ap di w talè a. Ou nèg kòm, ou nèg kòm si yo rann ou nèg fò ki pa gen fòs. Kòrèk. Mentnan. Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Yo rann li fò men li pa gen fòs. Jovenel Moïse ka fè erè pa li, misye chaje erè ke l fè kòm prezidan de la Repiblik. Jan m t ap di nou, arete agoch, arete adwat, bagay tèt anba, gen de bagay kòmsi yon ekip deklarasyon tèt chaje, li gen pwoblèm pa l. Men jodi a, sa k kenbe l sou pouvwa a? N ap swiv sa k pral pase nan dosye polisye yo, egalman nan dosye lòt moun ki nan prizon, donk nan kesyon tantativ de koudeta. Oke, n ap gade pou n wè. Se yon dosye ki te ouvè nan emisyon Maten Deba. Men youn nan bagay pou n note, se ke n te di isi a nan emisyon Maten Deba, nou te di, piga nou etone nou, nou tande ke yo poze sele sou vilaj Peti Bwa. E sa k fèt. E de fèt, jodi a la, pandan n ap pale a la, donk genyen sele ki poze pa Leta ayisyen, donk sou baryè, donk vilaj Peti Bwa, madam, mesye, nan kad dosye tantativ de koudeta. Oke. Ann ale rapidman nan sa ki gen la kòm dosye sou tab la. Nou gen 2 pwen k ap fon sèl. Ayiti politik, Y a-t-il une démarche pour arrêter le président désigné de l'opposition, Maître Joseph Mécène Jean-Louis? Ale a mouri. N ap marye l avèk lòt pwen ki di Ayiti politik, Le président Jovenel Moïse veut-il défier l'ancien sénateur Youri Latortue dans son fief? Nou pral analize jodi a. Wè, mesye Fednel mwen. Wè, wè. Kisa? Mesye Fednel. Fednel mon chéri. Sa gen yo lage li. Lage. Kòman yo lage l la? Il a été libéré. Kòman libere l la? Kòm m t ap dòmi, m te malad. Sa k pase? Kòman libere l? E pa nèg yo, e pa nèg yo arete yon pakèt plak nan machin nan. Fednel mon chéri a été arrêté par la police. Avèk des plaques d'immatriculation. Et libéré par la police. Men ki radòt sa mesye, sa se du radotaj. Ou pa ka arete yon nèg avèk plak. Ou nan yon moman kote y ap fè kidnaping, plak nan machin ou. An misye pa DCPJ la. Fednel mon chéri pa DCPJ. Afè moun k ap di w ke li sove non bay mawon. Ki bò sove a? Sove kisa? Ah non. Fednel mon chéri, l'ancien directeur général du ministère de l'Intérieur et des Collectivités territoriales a été arrêté au courant du week-end par la police et libéré au même instant par la police. Par la police. Tande, au même instant. Par la police. Kòm se pou yon komisè de polis pran sou responsabilite l, libere yon nèg ke lajistis ap chèche. Sa pral depann de kiyès nan pouvwa ke l ye. Pa gen bagay radòt konsa monchè. Polisye yo konnen egzakteman nan akademi an yo aprann ou pa gen dwa egzekite yon òd manifèsteman ilegal. Le dossier de Fednel Moncher, madame, monsieur, Oh. Nou klè sou li, se lapolis la ki libere l. Rosemila petit frère, yo di Donk, si l libere pa la, ekoute, si l libere pa lapolis, si l libere pa lapolis, sa vle di ke pouvwa, li pa lòt bagay, pouvwa libere l. Kòman pouvwa? Ebyen ki, ebyen pa moun pouvwa li ye. Sa se di radotaj. Kiyès ki ka gen pouvwa pou fè sa? Fè l, wi. Grav, wi. Lè sa w ap di a, se yon bagay ki grav, wi, Louko. Èske, èske. Non. Ekoute, wè la, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen bagay sa sou tab maten deba non, mon frè. Kòmsi, moun nan nan pouvwa. Men se yon wont li ye tou. Kiyès ki pou libere l? Se pouvwa ki libere l. Sa se yon wont li ye kisa sa nap fè la yon peyi nap fè la. Hey, gadon tenten. Se yon wont li ye mesye. Kòmsi pou arete yon nèg avèk plak machin, gen plak machin moun. Deja, deja se yon ansyen ofisyèl ki pa ofisyèl ankò. Ou imajine w, gen plak machin Rosemila Petit Frère, ansyen majistra Akayè, ki nan machin mesye a. Hein? Rosemila Petit Frère, se yon manb opozisyon. Hein? M pa konprann. Menaj tou. Hein? Sa w di? Sa w di m la? Kòman, m pa konprann bagay sa. Non. Sa l ye? Kòmsi m pa konprann. Sa l ye pou li? Yo t ansanm, yo t ansanm nan enteryè. Yo t ansanm kòm majistra avèk direktè jeneral. Zo pwason kraze nan bouyon. Donk sa vle di ke radòt y ap pale de opozisyon, radòt sa. Se yon radòt, se yon radòt kòmsi. Men, non, men, non, non. Kòmsi zanmitay, non, tande, mesye, mesye. Kòm direktè jeneral la, kòm majistra, nòmal pou gen rapò. Rapò, ok, non, la pa gen pwoblèm. Ki rapò? Ansyen rapò. La vous parlez de l'ancien rapport. Yo t ansanm. Ki rapò? Yo t ansanm. Yo te gen rapò ansanm. Rapò ansanm. Ki vin fè plak machin madam Rosemila Petit Frère nan machin mesye a. Wè non, non Rosemila Petit Frère ki ta site, alò ki ta vin la paske plak machin li an, sa se, sa se yon detay. Yon detay li ta dwe ye. Alò, lenfòmasyon madam mesye sou kesyon Rosemila, nou tou pase sou kesyon sa a. Se ke se yon machin ke Rosemila vann Fednel. Fednel. Bon, e la m ap vini. Mentnan la kesyon, la kesyon se, al gade machin nan pou wè. Bèl machin, anpil lajan wi. Machin ki nan men Fednel la, e pa li menm Rosemila vann nan non? E li menm. E li menm li vann nan? Li vann nan, wi, wi. E lòt plak yo jwenn? Transfè a potko fèt. Ok, e lòt plak yo jwenn? Se sa fè m ap di w ke sa se yon detay li dwe ye nan dosye an, ke yon mesye ki te yon ansyen ofisyèl ki pa ofisyèl ankò, k avèk yon machin ofisyèl, yon plak ofisyèl. E plak leta ankò, sèvis de leta? Antretan, antretan, ban m di, ban m. Ofisyèl la, Josué, li pa sèlman paske ou kaze nan leta, savwa ou se direktè jeneral, ou ka pwòch prezidan Jovenel Moïse, ou se yon ofisyèl. Ou se? Ou se yon ofisyèl. Ou kapab nan palè nasyonal, ou se yon ofisyèl. Kòm konseye? Wi, wi, wi. Ou ka konseye yo, e plak ofisyèl yo genyen? Li ka gen konseye, konseye a ka gen yon plak ofisyèl. Ka gen. Wi. Bon, sa yo m pa konnen yo. Bon, jan bagay yo fèt an Ayiti a tou, m pa konnen yo. Jan bagay isi a fèt, Sof ke, menm plak diplomatik yo ba moun. Bay dezòd, vas dezòd, vas dezòd. E se sa fè w tande tout ke kidnaping ap fèt, ou tande plak SE, ou tande plak ofisyèl, ou tande machin lapolis, ou tande, se sa m ap di w. Paske bagay yo mele. Ann poze deba maten an. Ok. Nan ka Fednel Monchery. Selon nou menm, sou ki baz pou yo ta arete? Se sou baz masak Lasalin Non, li t ap kouri, li t ap kouri. Oubyen plak ofisyèl yo? Donk, premyèman, yo ta kenbe l. Premyèman, sou, li gen eksplikasyon pou l ta bay sou ansanm de plak ki nan machin li. Li ka petèt bay eksplikasyon sou. Mentnan, kesyon masak Lasalin nan ka tou vini. Ok. L ap vin aprè. Li ka vini. Wè sou plak yo, li ka bay eksplikasyon rapid sou plak yo. Wi, men se sa m ap di w. Fòk gon eksplikasyon ki bay. Se pa ke li lage a non ki pwoblèm nan. Kote plak la te ye, epi dat. Se pa ke li lage a ki pwoblèm nan. Talè, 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 talè. W ap ba la lejè konsa. Talè, talè, talè. Non peyi kote kidnaping ap fèt. Mezanmi. Y ap kidnape moun. Pou nèg gen 4 plak nan machin ou. Nèg ki radòt w ap pale m la Louko. W ap fè m nève la wi Louko. M ap pran lwa wi. Oh! Men yo mwen mezanmi wo. Li mete pitit mwen wi. Li pa gen dwa ap mache ak machin li ak yon pakèt plak nan. Ki radòt sa? Talè mon frè, talè mon frè. Talè mon frè, talè mon frè. An nou fè ba la tèt frèt. Talè. M ta renmen jwenn. Esaü César. A l'écoute. Ok. Machin mwen m kite l nan radyo Eklè. Li gon pwoblèm li an pàn. M pa vle kite l nan radyo a pou nèg pa vin demonte plak la pou yo pa al fè bagay avè l. Kounye a m pran l, m di Esaü, ban mwen yon lib epi m met plak ou nan machin ou. Sa fè 1. Sa fè 1. Wi, yon grenn plak. Tande? Sa fè 1. Kounye a, m vin gon lòt moun ki di m, Louko, m bezwen w, ou pa bezwen monte avèk Esaü? Talè, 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 talè. Lwa pral pran m kounye a. Talè, talè. Bon, m pa pran si, bon. Lwa pral pran m kounye a la. Talè. Genlè kriminèl pral monte m la. Talè. Ah, ou pa di genlè kriminèl. Tande li! Tande li! Tande li! Talè, mesye. Kounye a, gon lòt nèg ki pran m, li di m, Louko, ou mèt kite woulib Esaü an. M ap vin chèche w pito. Mentnan plak pa m yo gentan nan machin pa w la. Ok. Ok. Kounye a ou deplase a machin pa w la. Non, plak pa w la. Plak pa w la. Plak pa m nan wi. Wi. Nan machin pa Esaü a. Ok. Kounye a, mwen deplase a machin pa w la, lapolis kanpe w Petyonvil. Ok. Li di w, Esaü, e ou vous êtes en état d'arrestation, e bagay konsa paske ou jwenn plak ofisyèl nan machin ou. Kounye a kisa ou pral di polisye a? Non, sa e Louko Désir ki te ban mwen li, bagay konsa. Enben, lapolis ap kenbe w pou yon ti tan, jiskaske w rele Louko, oubyen vin a machin nan, oubyen vin a papye pou di ke, epi m esplike, efektivman, epi la, se fini. La, vous parlez d'une plaque, d'une paire de plaques. Wi, se sa m di w. Se pa menm pè, non. Ok, ok. Wi, allez-y. Se sa mwen di w, sa ki dwe enterese n nan deba maten an. Nòmal. Poukisa yo ta dwe kenbe Fednel Monchéry? Èske se pou dosye Lasalin yo? Oubyen èske se pou dosye plak yo? Mentnan, pou dosye plak yo, li ka li menm montre ke men rezon ki fè ke plak yo nan machin li. Sa poko pwoblèm. SE, BB. Sa poko pwoblèm, sa poko pwoblèm. Sa poko pwoblèm. Paske se yon ansyen direktè jeneral di ministè de lenteryè k ap travay pou pouvwa a toujou. Mentnan, depi l kapab montre plak yo, men ki rezon ki fè ke yo nan men l. Se pa pridan menm. Talè, li esplike rezon ki fè ke plak yo nan machin li, pa ta sipoze gen pwoblèm, ou dakò? Li ka petèt pase yon dezèdtan oubyen yon twazèdtan nan komisarya, letan pou sa klarifye. 45 minit li fè. Tande, letan pou sa klarifye, ant fè machin yo vini, fè machin yo vini, chèche papye yo, montre mèt yo, bagay konsa, ki, epi gade avèk Leta ayisyen, ministè afè etranjè, plak sa a, li atribye a entèl nèg, li asigne a tèl moun, pa gen pwoblèm. Mentnan, èske se pou dosye masak Lasalin ke yo ta dwe kenbe l? Non, èske l te gen manda dèyè l pou masak la? A wi, y a sa osi. Y a sa, y a sa osi. Paske non yo, sèt yo te nan yon rapò, yo te mande pou yo arete ni li menm ni mesye delege a, m wè ki te gen nenpòt 50 polisye avè l ap ba l sekirite a pandan se tan. La misye isi? Non, misye pa la, misye pa la. Ou ta arete w menm? Hein? Misye pa isi non. Misye se Kanadyen li ye. Kanadyen li ye, Kanadyen li ye. Misye al nan peyi li. Misye al nan peyi li. Wè. Nan kanaval la. Hein? Kiyès? Li pa t nan kanaval la. Pierre Richard Duplan? Non, Pierre Richard Duplan pa isi, monchè. Li te isi, men m pa konnen si li ale. Si li ale. Misye Kanadyen li ye. Wi. Ok. Donk, men deba, madam, mesye. Donk, anfèt, li klè ke jodi an, Fednel Monchéry, se pouvwa ki libere l. Ok, lè ke lapolis fin arete l pandan wikenn nan. Pouvwa sa ap antre kò l nan move bagay la. Mwen m p ap ba w manti. E kòman. Tonnè kraze m mwen di w, pouvwa sa ap antre kò l nan move bagay nan moman sa la. Ki bò nou di li pa t nan kanaval la? Mesye a pa t gen pakèt polisye dèyè l nan kanaval la? Kiyès sa? Mesye le delege, li pa t nan kanaval la? Alò, se konfime jisteman, e Pierre Richard Duplan te nan kanaval la Pòtoprens. M wè mesye avèk nenpòt 50 polisye dèyè l wi chèf la. M wè l menm wi, si m te vle touche l m te ka touche l. Polisye dèyè l. Men alò. Avèk pil polisye dèyè l k ap ba l sekirite. Pierre Richard Duplan te nan kanaval la Pòtoprens. Polisye sa yo pa pridan menm. Bon wè polisye sa yo, wè m ap pale pou yo maten an la, bon konsey de polisye. Non. Flenge de, flenge de, yo pa pridan menm. Polisye a mesye li pa responsab tèt li, se pa li k mande. Non. Bon ki nèg, ok. Si yo ba w lòd Ezayi, ou se, ok. Josye, bon ki nèg ki pral ban m lòd mwen menm Ezayi Seza? Kòm polisye, pou m kanpe dèyè yon nèg drug dealer, ke m konnen yo lonje dwèt sou kòm drug dealer, 1. Dezyèmman, bon, Non, w ap demisyone. Lajan fè chen danse, W ap demisyone. E pa nenpòt chen. W ap demisyone. Mwen menm Ezayi Seza, yo pral ban m lòd pou m kanpe dèyè Fednel Monchéry ki gen yon non l site non rapò. W ap demisyone. Mwen menm, Ezayi Seza, yo pral ban m lòd pou m kanpe dèyè Pierre Richard Duplan ke non l site non bagay radòt. W ap demisyone Esaü. Mesye wo. W ap demisyone epi ou konnen ke lapolis lan, ou konnen pnh lan kòman l ye, epi siperyè w ba w lòd. Non, pa sa, pa sa. Retire sa. Non, li sa. Non, li pa sa. Si lòd la ilegal. Manifesteman ilegal. Ebyen sa se yon bagay ilegal. Ou pa kab mete m, ou pa kab di m Esaü César al pwoteje Pierre Richard Duplan. M ka al pwoteje l dans la mesure où Y ap agrese l pou yo touye l. Men w p ap di m al ba l sekirite. Pou kò sou baz kòmsi pou m rapwoche l. M dakò la, m dakò mwen menm m ap pale w de polisye a ki se yon moun yo voye l agoch li prale, yo voye l adwat li prale. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Madam, mesye, vous êtes à l'émission Matin Débat. N ap gade, n ap gade kesyon yo nan tout aspè yo. Ok. Sa vle di ke nou dakò sou kesyon plak ofisyèl yo, li ka pwouve ki rezon ki fè ke plak yo nan machin. Non, non, li, e machin pa l la te, kòm nou di, m pa Machin pa l la SE oubyen? Non, machin pa l la ofisyèl. Ofisyèl. Wi, li ka pwouve kote. Li gen plak SE avèk yon lòt plak BB. BB nan machin nan. E se sa ki pa dwòl la. Kòm nou di m li ka genyen, menm yon konseye ka gen plak ofisyèl, m dakò avè nou. Men, yon ansyen DG. Men, non, non, men sèlman. Fò moun nan ban m eksplikasyon kòman l fè gen plak ofisyèl la toujou. Vwala, men sèlman, Josué, si lapolis nan kad de arestasyon ke l te fè, ou la avè m, Esaïe César, e kòman nan enfòmasyon ke l te genyen, li ta gen enfòmasyon yo di ke gen tèl machin avèk tèl plak ofisyèl dan le tan ki te konn ap fè dezòd nan lari a. Mentnan, si plak ke yo jwenn nan men Fednel Manche yo, li ta yonn nan plak sa yo, ou la, yo te kapab arete l li menm. Kenbe l sou baz sa. Mwen kwè DG a te sot yon nòt, wi. Mentnan, sou kesyon, Medam, mesye, sou kesyon masak Lasalin. Pierre Richard Duplat aktyèlman an Ayiti. Si pa gen manda, yo pa ka arete l. Te gen manda dèyè yo jisteman. Ay! Talè non, talè. Men koze. Sa w di m la a? Vous écoutez Matin Débat. E jij Etienne. Hein? Ki te sou dosye a? Men manda jij la pa renouvle. Se vre. Depi manda jij la pa renouvle, manda a tonbe otomatikman. Fò n ta pran konsiltasyon. Ah, tande. Fò n ta pran konsiltasyon. Vous écoutez Matin Débat. Manda jij de fonksyon. Les juges de mandat. Mèt Arnel, ban m yon ti konsiltasyon, silvouplè. Les juges de mandat, lè manda emèt, konbyen tan l kapab fè? Mon frè. Kanpe. Manda jij la, depi manda jij la pa renouvle, manda tonbe otomatikman. Ann gade pou nou wè. Ann pran konsiltasyon. Yon avoka la, Mèt Caleb, Mèt Caleb Jean Baptiste, Mèt Jeanty. Silvouplè, nenpòt endividi, senp sitwayen nou arete nan lari an avèk plizyè plak machin, lage l tou wi. Ok. Poukisa? Lage l. Paske depi l ka ba, non, yo te pa, non, tande. Depi l ka bay eksplikasyon pou l di se pou yon zanmi l ki te gen pwoblèm, li, machin li gen pwoblèm, li pa vle kite l nan lari, li pote l nan machin li. Gen pwoblèm nan peyi sa, mesye. Li jwenn yon lòt, li di se pou kouzin li machin sa ye, l pwouve se pou, lage l.